2016 pou 2017, se te yon lajwa nan kè tout Ayisyen. Yo tout t ap fete kontantman yo, yo te santi yo delivre. Apre Mateli te fin fè yo jwenn Jovenel Moïse, yo te di a nou pral rale yon souf. N ap kapab kontinye avèk rès travay Mateli a. Men yo pa t janm panse petèt si demen sa te kapab vin pi tris pou yo. Men sèlman, yo t ap fete kontantman yo. La si w ap gade w ap wè prezidan an avèk madanm li. La y ap danse. Se te vrèman yon lajwa. Tout moun te di wi, nèg bannann nan, nèg bannann nan, avèk nèg bannann nan, peyi a pral delivre. Paske li menm li konn travay. Li menm li gen yon rèv pou peyi a. Li pa t ko menm prezidan, gade bèl travay ke l te gentan ap reyalize. Sa vle di la yo te santi peyi a pa t ap fè bak ankò. Avèk nèg bannann nan, se t ap sa nèt. Wi, swiv pou wè. Pi devan ke l pral prete sèman. La l prete sèman devan je tout nasyon an. La l di wi se mwen menm ki prezidan. Se prezidan ke m ye la. Tout moun kontan. Apre sa, kèlke mwa apre, ane, yo vin ap fè manifestasyon Karibe. Yo vin fè manifestasyon chak jou, yo di fòk li ale. Yo vin pa vle wè l ankò paske se koutim ayisyen sa. Prezidan pa janm bon pou yo. Menm si y ap di viv, pi devan yo pral di aba. Men prezidan te di yon bèl pawòl tou paske l konn sa k t ap fèt la. Pou di nou, bon, se mwen ki sot sibi l. Se premye moun ki pou di nou sa. On diktati palmantè fewòs. Vin pran ti poz n ap tounen. Enfòmasyon, fòmasyon, spò, tout sa yo w ap jwenn li sou Chans Pa w Info. Chans Pa w Info se sèl chanèl ou kapab jwenn tout sa ke w bezwen san w pa pèdi ti pyès tan. Prezidan te di pawòl la, men n pa t panse si pi devan yo te ka al chèche mèsenè pou vin chèche l. Yo te al chèche mèsenè, mèsenè yo menm te antre ann Ayiti, yo pa t wè lòt bagay pou yo te fè, se detwi prezidan an. Antre Ayiti, yo te tou pase 2 nèg sèkèy sa yo w ap gade la. Pou tout Ayisyen. La nou kapab wè premye dam nan la ki vrèman dezole ke l pèdi prezidan ki se mari l. Depi menm moman sa tou, tout Ayisyen vin ap konprann reyalite a. Lè prezidan te konn ap pale ansanm avèk yo, yo pa t janm konprann. Se kounye a yo vin ap wè enpòtans prezidan. La tout moun ap di fòk prezidan jwenn jistis. Enben antoulèka, n ap tann.